w ap tann lè m marye? Dayè mawozo sa m marye avè w la wi. Oh, sa e ma, bon, tande, tande. Ou tande lè pastè ap bay, ou pa konn al legliz menm? Ou pa konn al pran lapawòl, lapawòl, lapawòl de Dye, Dye Kris, Dye ki fè Kris. Tankou, ban m di w cheri, ban m di w. Byen, ann antre anndan. Talè, kite m pale. Ou ka wè moun la, ou pa vle fè. Ki moun, ki moun la cheri? Tande sa m di w. Ou wè kòmsi wè lè w ap pran lapawòl la byen, yo di w kòmsi, gon pawòl, yon pati nan Bib lan. Gon pati nan Bib lan ki di, ou dwe kòmsi marye, avan kòmsi w ale nan ti, kòmsi nan ti bagay, ti dwèt a ti. Ou konprann cheri, ou konprann. Ou konprann? Sa vle di fòk sa yo jere nòmalman, m ap gen bag nan dwèt mwen cheri. Kot mwen ap, fò m gen bag nan dwèt mwen, epi kòmsi pou m lakay ou, ou lakay mwen, kòmsi n ap fè relasyon konsa cheri. Men kòmsi, ah, jan de bagay sa yo bebe, e pa mwen menm la nan moman an non cheri. Paske menm m pè bagay sa yo tou wi. Talè w tande la w al gwòs, ok, si w gwòs. L ap fèt cheri. Non, oh. Bon, m poko menm marye, men moun ap fè pale moun mal. Bay, oh. M ap viv pou moun. Ebyen, ann antre anndan. Cheri, non, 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 m ap viv pou moun sa. Bagay la pral grav. M di w non, n ap tann lè m. Oh! Sa w bezwen ye a, ou p ap ka li menm nan zòn nan. Ou p ap ka li menm nan zòn nan. Bagay la pral grav wi. Tout bagay la, e kòb pou genyen tande. Wi. Wi. Enben, e pa sa m di, e pa sa m di towo sa? E pa sa m di ti towo sa? Ah, paske, men sèlman fò w fè koup la nan bon kondisyon. Wi. Ou pa ka al, ou pa ka al nan pran afè moun. Tande, tande, tande. Tande, misye li menm e fanm l ap mache chache, wi. Mache chache ti fanm, mache chache ti bagay. Eh, konnen fanm renmen w vre lè w pa gen lajan. Ou tande sa l di? M pa vin fè moun yo kouri la. Lajan pa konn fèt nan move kondisyon. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lajan pa fèt nan move kondisyon. Bagay la pral grav wi. M ap verifye la. Talè, ban m di w. Lè w di lajan pa konn fèt nan move kondisyon, kòman sa? Eh, menm nèg sa yo, yo pa pè fè nenpòt bagay pou lajan, ou tou wè sa. Men se m di depi nèg ap chache lajan kòmsi pa gon bagay ki fèt ki mal. Bon nèg la bezwen lajan mesye ki. Ah ok, tankou yon moun k al vòlè, l al vòlè afè moun. Yon moun k al vòlè. Vòlè sa yon lòt bagay. Ah yon lòt bagay? Ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kòm nou di vòlè yon lòt bagay. Ok. Nou retire l. E lòt nèg k ap fè masisi pou lajan yo tou. Wi, wi, e nèg sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nèg k ap fè masisi. Ou pral di yon lòt bagay li ye tou? Nèg k ap fè masisi pou lajan. Wi. Mesye, gen bagay nou pa menm bezwen di mesye. Bagay yo kòmsi yo pa mande pou yo konplike konsa. Tankou kisa? Mesye, m p ap ba nou manti mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon, men sèlman sa m konnen mesye, Bagay la pral grav wi. Pa konplike bagay yo. Kòman konplike a? Masisi a pa. Ki pa pa anyen? Kòman fè lan tè, kòman fè lan tè grann mwen, nan tè fanmi m pa janm gen fwi. Gade! Gade gwayav, m gentan keyi kenèp nan kenèp, nan kenèp moun sa yo la. Nan tè paran pa m, nan tè fanmi pa m, sa moun sa yo te itil? Gade fwi. Sa yo, sa yo se de aliman pwotektè. Ay enèjetik. Ay enèjetik. Depi wè nan ale moun yo enèjetik yo. Aliman, aliman mouray. Aliman mouray.